Bonjou, bonswa. Jodi a nou pral montre w kòman pou pran yon kou online sou udemy.com. Se yon aplikasyon, yon platfòm ki vrèman itil si w ta renmen pandan w lakay ou, pandan peyi a lòk, ou ta renmen pran yon kapasite, pran yon kou online, ebyen se bon moman pou fè sa. Ou prale sou udemy.com e jan nou kab gade la, sa se lè w fin telechaje aplikasyon an, se konsa l ap parèt. Premye bagay w ap fè, w ap monte sou aplikasyon an, lè w fin telechaje li, ou kreye yon kont sou li. Lè w fin kreye kont lan, jan nou kab gade la, ou mete li lan lang peyi, lan lang peyi w ap viv la, oubyen lang ou pi konfòtab ladan an, jan ou kab gade. Lè w fini, Lè w fini, ou chwazi kou ki fè w plezi a. Jan nou kab gade la, nou wè kou yo. Gen kou Microsoft Excel, gen kou computation, preparasyon konpitè, elatriye, chaje kou enteresan sou bagay sa yo san ke w pa bezwen ale nan yon lekòl, ou pa bezwen ap pèdi tan chita nan lekòl pran klas. Tout sa yo se kou k ap itil ou. Pa kite 2023 antre san ke w pa gen yon kapasite nan kou sa yo, sitou maketin dijital, sitou maketin dijital, jan nou kab gade la, sa se gran tit yo. Maketin, si w ale nan maketin nan la, w ap jwenn yon pakèt kou. Tout sa yo se kou maketin, Facebook, ADS, w ap jwenn Instagram, w ap jwenn yon pakèt kou e maketin de rezo sosyal yo, ou ka aprann yo. Aprann yo, pa kite 2023 antre san w pa fè kou sa. Lòt kou ankò m ta sijere w pran pou pa kite 2023 antre pou w pa pran kou sa, oubyen w dwe antre nan 2023 avèk kou sa yo, se kou maketin dijital, maketin e Facebook oubyen e maketin Instagram, TikTok. Epi lòt kou ki enpòtan ankò se komès elektwonik. Kòman pou kreye yon website, kòman pou fè yon sit komès, kòman pou vann sou entènèt. Kou sa yo vrèman enpòtan. E lòt kou m ta sijere w pran ankò, se kou e desen. Kou sa yo, ou pa ka ap antre nan 2023 ou pa gen skill sa yo. Adobe Photoshop sou ou, ou pa gen kou sa yo nan men w. Sa se pou kòd. Pa antre, pa kite 2023 antre pou pa gen Java sou ou, pou pa gen Python sou ou, pou pa gen kòd sa yo nan men w. Y ap itil ou anpil, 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 anpil. Jan w kab gade la, kou sa yo, yo peye. Men, pa kont, aplikasyon an gen kou gratis sou li. Kounye la, yon moun ta Ayiti ap poze tèt li kesyon, men kòman m pral fè achte kou sa yo paske m pa gen yon kat debi, m pa gen yon kat kredi, ou gen yon grenn bagay ou ka fè. Asireman ou gen yon moun nan dyaspora, ou gen yon moun, ou gen yon zanmi, ou gen yon fanmi, ou gen yon frè, ou gen yon manman, ou gen yon tonton. Olye w mande l 20 dola pou fè plan entènèt, pou pale sèlman, fè de seri de bagay ki p ap itil ou anyen, fè l pran menm 20 dola sa pou ou, kreye yon kont sou Udemy, fè l peye kou a pou ou. Epi ou menm w ap aprann kou a, e kou sa w aprann nan lè w vle, lè w disponib, lè swa avan w dòmi, le maten, ou gade yon seri de videyo sou telefòn ou, ou pa bezwen laptop pou sa. Epi ou fè pratik an menm tan. Lòt bagay ankò, kou sa tou, sa se, ou ka mete l nan lang ou prefere, nan lang ou santi w alèz la. E konsa tou, w ap jwenn kou gratis sou li tou. Li gen 237 kou gratis sou li. Men, diferans ki gen ant kou gratis yo, kou gratis yo, yo pa ba w sètifika lè w fini avè yo. Yo pa ba w sètifika. Jan nou ka gade la, tout sa yo se kou gratis yo ye. Wè, kreye yon aplikasyon, kreye yon paj web, wè, free, wè, wè, tout sa yo se kou gratis yo ye. Kou gratis. Pou le moman, ou gen dwa poko gen kòb, enben ou gen dwa chwazi youn nan kou sa yo pou antrene. W ap swiv yo sou telefòn ou, sof ke w bezwen gen telefòn ou epi yon koneksyon entènèt. Sa sèlman w bezwen genyen epi pou w kòmanse. Men sa se platfòm nan. Premyèman, ou enstale li, ou ale sou Play Store, ou enstale l. Lè w fin enstale li, ou kreye kont lan. Lè w fin kreye kont lan, ou chwazi kou, seleksyone kou ki fè w plezi yo, epi ou aprann yo san pwoblèm. Gen plizyè lòt platfòm, gen Udemy, gen Coursera, gen edX, gen yon pakèt, pakèt, pakèt elatriye. Men pou jodi a, mwen ba w Udemy an, m ap vin ak lòt yo pou ou nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, à la prochaine.